ankò. Se tenten k ap pale ak peyi a. Muscadin frape ankò. Se tenten k ap pale ak peyi a. E sa m pral montre nou la, se yon ti lòsyè pami dividal bagay nou jwenn. M sezi. Menm moun fou sezi, se yon ti gout dlo m pral pran tèlman gen koze ke nou jwenn. Muscadin gen enfòmasyon, gen yon ti bis ki chaje maten an de trè to, zòn Vilaj de Dye. Selon enfòmasyon Muscadin jwenn, misye gen nèg mawon atè a, misye atete l gen nèg mawon. Tande byen wi. Eben ekoute, Muscadin gen enfòmasyon ki di l ke ti bis sa l chaje nan zòn Matisan 2 A. Zòn Vilaj de Dye. Enfòmasyon an di ke ti bis sa se yon ti bis ke gen plizyè moun ki sòti blòk Vilaj ladan l ki prale nan yon zòn sou depatman dè Nip, men ta sanble se nan yon fineray ke moun yo prale. Muscadin, misye, tande, men sa k otorite. Donk, pa okipe nèg k ap fè divèsyon, men sa ki otorite. Lè Muscadin gen enfòmasyon, misye reflechi, l di ke sa t fè, bon, bon mwen mande Muscadin sa an piblik. Komisè ou pale twòp. Si, bon, mwen menm, bon, m dwe konsa m ye. Depi m wè kòmsi ou vle fè travay la, kòmsi bay vedèt ou bezwen fè, m ap jis kite w ale. Ok. Donk, fin mennen travay ou epi w a bay yon bilan de sa w fè. Se pa fè vedèt, vire tounen w devan kamera, jounalis, konprann. Paske, ou wè lè w pale twòp, ou ka menm depale. Donk, kontinye fè travay ou. Sa pou jounalis konnen, yo ap konnen. Ou menm kontinye rete nan travay ou de manyè pwofesyonèl. Eben, kisa Muscadin fè kòm otorite? Misye di ke jan Matisan ye la a, pa gen ankenn moun k ap pran chans al chaje yon machin nan Vilaj de Dye pou l debake nan yon blòk. Misye di fòk li kesyone moun sa yo. Tande byen. Yo di ke Misye di fòk li kesyone moun sa yo. Efektivman, sa ke detraktè yo pa konprann, nan moun, e pa sèlman 2 moun Muscadin arete, se prèske yn dizèn de pèsòn ki arete, pami yo 7 dam ke n ap gad sou ekran. Èske w te wè imaj sa sou rezo a? Ou pa t ko wè l? Ou potko wè imaj sa, kidonk ou gentan kouri di oh e 2 moun, se pa 2 sèlman, li plis ke sa. Dam sa, banm ba nou non dam nan, pase lè ou wè nèg ap pale koze ke ou pa konnen, yo di sa yo vle pou ka krache sou travay moun kap travay pou la repiblik. Ekoute, dam sa, li rele Nancy Beauséjour alyas Titi. Alyas Titi, li rele Nancy, oh Nan, sè Nan. La sosyete, gen bagay m poko ka montre nou. Lè komisè a deside pou l tcheke telefòn limena sa a n ap gade sou ekran an. E pa pou san rezon w wè gen yon pakèt moun k ap takle n sou rezo yo non. Ou pa gen yon pakèt fo kont, yon pakèt limena kounye a tou limen k ap joure n pou chèf gang. Konn se blag. Ou pa gen yon jenn fi ki vin di w ke o jan Ayiti di la, kòman pou yon fanm pa madan bandi. Tande wi, yon jenn fi t di sa wi. Se yon bagay grav wi la sosyete. Moun nan dyaspora, atansyon souple, nèg dyaspora yo. Nou cho devan bann nan. Konnen ki kote n ap mete pye nou paske lari a pyeje. Zòn kawouk yo prale. Ekoute, ebyen la sosyete, la sè Nancy, men l sou ekran an, Nancy Beauséjour, lè komisè a deside kenbe dam nan, epi komisè a tcheke telefòn li. Premyè imaj, bon m ba nou yon ide sou premye bagay ke w jwenn sou telefòn dam nan. Lè yo tcheke telefòn dam nan, kounye a gen anpil nèg la ki nan vilaj ki ap fè bip bip. Se pa de bagay nou kòmanse jwenn sou telefòn sa. Premye bagay ke nou wè sou telefòn nan, se imaj sa, towo sa. Ayayay! Sè Nancy wi! Premye bagay nou jwenn sou telefòn sè Nancy men l sou ekran la, M asire w si w ouvè paj la pou w ka kòmanse wè ti bagay. Se yon ti lòsyè, paske tèlman n gen bagay nan men nou la, nou jwenn sou telefòn sè Nancy. Bagay sa e bagay m ka fè tout nwit la ap gade m poko fin ka gade. E se menm moun sa yo wi k ap di w sou rezo a, o TT, w ap detwi ti jèn. Ou remake m pa, depi maten m pa janm prezante imaj dam sa. Se pou detraktè k ap di w, w ap detwi ti jèn nan peyi a. Madan bandi, depi yon nèg ap defann gang ou nan gang, m di n sa klè, m pa nan, m pa nan griyen dan sou pwen sa. Depi yon nèg ap vin tante fè literati pou defann gang, ou se gang! Depi w nan defann ap vin pale fransè, o TT, ou pa ka afiche l konsa paske, bon, men yon moun piblik li ye. Pwofil li la a li piblik, hein. Kounye a w di pou m pa afiche l, kounye a w ap rale tout atik pou w ka defann yon chèf, yon bandi, yon madan bandi. Ou pa ka bon moun, m pa pral janm pran w o serye. E la gen moun ki kòmante m pa okipe yo, gen m bloke, gen m inyore. E moun k ap chèche atansyon. Depi w ap defann gang ou pa ka zanmi TT. Se moun sa yo sou rezo a k ap kalonnen TT, k ap kalonnen Morvan, ki pa vle n pale pawòl levanjil la. Se yo! Madan bandi yo ye yo pran pòz yo, yo bagay. Madan chèf gang yo ye. Kounye a lè komisè a kòmanse tcheke telefòn la sè Nancy ki soti nan vilaj nan ti bis la. Se ke detraktè yo potko konn bagay sa. Donk vin pran nòt! Vin pran, e pa Nancy Jeudi. Men yon Nancy ap rele m la, e pa Nancy Jeudi. Se Nancy Beau Séjour. Se Nancy Beau Séjour alyas Titi. Tande la sosyete! Kounye a lè n kòmanse l ap tcheke telefòn sè Nan, Nancy Beau Séjour, fò m di tout non an, gen yon Nancy tout rele m la kè l sote, e pa ou non Nancy Jeudi. Se Nancy Beau Séjour alyas Titi. Ebyen la sosyete, ekoute. Premye imaj ke nou jwenn se towo sa. Se sa fè m swete komisè a, dam sa son dam pou l mete yon kote pou machin pa frape l, pou n kwizine l pou yo konnen sa k pase. Dezyèm towo a, son towo men yon lòt towo. Sa di tout nèg sa yo e nèg sa manch, sa manch long yo poste sèlman. Tout bagay sa yo, yo sou telefòn sè Nancy, la sœur Nancy Beauséjour, alyas Titi. Sa son lòt towo ki sou ki sou telefòn sè Nancy. Manch li kenbe nan men l. Oh Muscadin! Pou yon nèg pa vle wè Muscadin kounya, m ta konn poukisa. M pa konn poukisa. Si w nèg kounye w pa vle wè Muscadin, ou pa renmen Ayiti non. Oh! Mwen menm, se konsa m ye wi. Si Muscadin ap fè deriv m ap denonse l. Men jan Ayiti prale la a, nou bezwen 10 Muscadin. Eben, dezyèm towo nou pral gade n jwenn la a sou telefòn sè Nancy, se towo sa a? E wè manch li bò kote l la rèd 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 wi mèt la. Anvwa Bobi. Kote Bobi? Misye la l mawon. Men towo a rèd, ou konprann sa m di w? E nou pral gen gen lòt 2 towo la gade nèg yo. E yo makawon serye mesye. E gade yo. E nan nou pa konnen yo gade yo. Tout se nèg ke ki sou telefòn sè Nancy. La sosyete sa poko janm anyen. Gen bagay m poko ap montre nou. Petèt demen ma montre nou lòt ti yon ti lòsyè. Sa se lòt 2 nèg ki sou telefòn sè Nancy. La sosyete. Lòt bagay m gen la videyo plis foto m genyen ki soti nan telefòn sè Nancy anndan vilaj de Dye, anndan gran ravin, m met 2 men nan tèt. Men chèf! Epi yon nèg pa vle wè Muscadin? Men jou nou t ap tann nan. Joseph Felix Badio devan tribinal kou dapèl pou yon twazyèm fwa pèp ayisyen. Honorable Président, distingué juge de la Cour, distingués membres ministère public, c'est avec humilité et le sens du devoir pour le triomphe de la vérité. Voilà. Wi byen sur, nou a la recherche de la vérité Badio. Mentnan, anpil kesyon ap poze. Kisa k pral di nan odisyon sa a jodi an? Enben nou menm nan Info Bertho, deja, lè nou pale avèk 2 avoka, 2 moun ki ap swiv e demach k ap fèt nan kou dapèl yo, premye bagay ke yo di nou, jan Badio di l lan, poko gen ankèt. Sa se premye bagay ke Badio di devan lakou dapèl, devan ministè piblik lan, enben jisteman, ki deranje moun ki monte òdonans sa a pou vin fè swadizan yon fo pledwari oubyen yon fo pwosè. Men, Badio pa konsekan. Badio kanpe pou l tou avili moun ki ekri òdonans lan e moun ki ekri rapò dcpj a. E pou Badio al pi lwen, Badio bay dè enfòmasyon adisyonèl ki pa nan òdonans lan. Se yon fason pou Badio devalorize òdonans lan. Enben se la a, avan yè mwen di nou klèman, gen yon plan ki monte pou asasine Joseph Felix Badio. Èske polisye ki avèk Badio yo ap rantre nan konplo pou tiye Badio? Nou pa konnen. Èske se pandan Badio ap soti tribinal lan y ap tiye l? Nou pa konnen. Ou di mwens, èske y ap ba li, èske y ap ba li yon lanmò klasik menm jan avèk Gilbert Dragon? Nou pa konnen. Men sof ke sa ki enpòtan se ke vi Badio an danje e lavi Badio nan men asasen yo, nan men zanmi l Cavalier Paul Carl, nan men moun ke l te ede tiye prezidan an Jovenel Moïse la. Sa vle di kisa? Dosye a rive nan yon faz kote ke li ekstrèmeman frajil. Pa bliye, 43 mwa e kèlke jou pli ta, pa janm gen anyen ki te pase nan tèt nèg sa yo pou te di yo ke dosye sa t ap rive la. Paske nèg yo te kwè ke se tiye prezidan an, paske te gen garanti, pèp sa yo te konn ap fè pran lari, kraze, brize, boule an, yo kwè ke pèp sa t ap pran lari pou te selebre viktwa a, bat bravo lakontantman, fè dechoukay, nan maten ki te 7 jiyè 2021 an. Enben se menm pèp sa a, lè yo gade nan Petyonvil lan, nan jalouzi, k ap arete 2 Kolonbyen, remèt yo avèk komisarya de Petyonvil. Pèp la di ke Boulos touye prezidan m, Dimitri touye prezidan m, mwen bezwen konn tout nèg ki nan touye prezidan an. Pèp la pa tiye youn nan Kolonbyen yo. Depi lè sa a, nèg yo rayi pèp la. Paske nèg yo estime ke pèp la pa fè dènye liy dwat la ansanm avè yo. Enben pèp ayisyen, sa ki pral pale nan tribinal jodi sa, kisa yo pral di Badio? Kisa bagay la ap ye? Enben gon pati, se sou kesyon lajan ke Rodolphe Jaar te deklare e ke li te remèt, oubyen li te kontribye pou te asasine prezidan an. Rodolphe Jaar te di konsa ke li kontribye a wotè de 100 000 dola ameriken. Èske jij kou dapèl yo ap prè pou yo tande verite sa nan bouch Badio? Moun ki bay lajan pou touye prezidan an. Èske jij kou dapèl yo pare pou yo fouye zo nan kalalou? E anplis de sa, òdonans lan tèlman pa òdonans, òdonans lan pa janm mansyone ki kote lajan pou al touye prezidan, pou mennen operasyon touye prezidan sòti. Sa vle di kisa? Efektivman, Joseph Felix Badio gen rezon lè l di ke poko gen ankèt. E byen si, poko gen ankèt. E nèg, men sa nèg yo pè. 1, Boulos moutre w klè, li pè Ayiti. Dimitri Vorbe moutre w aklè, li pè Ayiti. Paske Boulos pou 1, kèlke jou avan asasina prezidan Jovenel Moïse, Boulos pete kouri, li rann li an Florid, Ozetazini Damerik. Aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, Dimitri Vorbe anonse ke l ap tounen nan peyi Dayiti. Depi an desanm 2021. Li di l ap vin bwè soup premye janvye, tèl bagay. Paske nèg yo di, Dimitri Vorbe fon pòs pou l di konsa ke wout la te long, te gen anpil lèt bannann ki t ap tache kò moun, men nou te pasyan, nou t ap batay. Men jou an rive, n ap tounen lakay. Don Kato, se te toujou nou te fann nan kann nan, nou pase nan bannann nan, se pi tchèk tchèk, boum boum, di ye, epi sa w tande a tou rezilta. Don Kato gon kote li tèlman alèz avèk Dimitri Vorbe sou dosye asasina Jovenel Moïse lan, nèg yo moutre w aklè yo tiye prezidan an. Ayayay mesye, sèl Ayiti w ap wè yon bagay konsa mesye. Dimitri Vorbe avèk Don Kato, nèg yo moutre w san rezèv yo tiye prezidan se yon viktwa. Jan ke yo t ap kliyonnen l. Epi jodi an, pou yon nèg di m konsa ke ou se yon jij denstriksyon, ou fè ankèt swadizan sou yon dosye, epi gwo palto ki bay lajan pou touye prezidan an, pa gen youn ki mansyone. Nou p ap ka disparèt dosye a. Nou p ap ka kraze ankèt la, paske verite yo la. Léon Charles di klèman li genyen anpil enfòmasyon, men poko gen ankèt. Léon Charles fè menm deklarasyon avèk Joseph Félix Badio. Léon Charles fè menm deklarasyon avèk Joseph Félix Badio. E Badio, sèt fwa si, Badio santi ke li nève, li estomake paske li wè se li k ap mache devan tribinal. Li wè Moïse Jean Charles pa devan tribinal, sa deranje l. Li wè se li k ap mache devan tribinal. Li wè Jean Hector Anacassis ke l site poko devan tribinal. Sa deranje l. Badio wè se li k ap mache devan tribinal. Li wè Pierre Espérance ki te monte Miami, Florida. Alò, pli presizeman, nan Fort Lauderdale, li te vin rankontre avèk mèsenè, alò, mèsenè kolonbyen yo, epi Emmanuel Christian Sanon, epi yon lòt responsab konpayi CTU yo, pou te planifye asasina a. Sa vle di Pierre Espérance patisipe nan menm reyinyon, alò nan reyinyon avèk menm moun ke John Joël Joseph te patisipe yo. Èske nou konprann sa sa vle di? Pierre Espérance te monte Miami, Florida. Kote Ti Pierre? Pierre Espérance. Pierre Espérance se comporte comme la justice. Pierre Espérance te monte Ozetazini Damerik. Misye te vini Fort Lauderdale. Li te vin rankontre avèk pastè oubyen fo pastè Emmanuel Christian Sanon. Se te pou konplo asasine prezidan Jovenel Moïse lan. Emmanuel Christian Sanon. Pierre Espérance. John Joël Joseph tou te monte Ozetazini Damerik pou te vin rankontre avèk Emmanuel Christian Sanon. Epi responsab konpayi CTU yo. Se te pou asasine prezidan Jovenel Moïse. John Joël Joseph kondane avi Ozetazini Damerik pou asasina prezidan Jovenel. John Joël Joseph avwe laverite e ke li nan tiye prezidan an. E misye tèlman lwen, e se sa ke laprès tradisyonèl nan peyi Dayiti, laprès ki t ap tiye Jovenel yo, dayè yo li de bòn gè, yo pa t ap janm ka repete l. John Joël Joseph kanpe devan jij lan, li mande jij lan kèlke segond pou l di yon bagay. Kisa John Joël Joseph di? Misye di, prezidan pa t merite sa. Li di majistra, m vreman dezole, m ap mande prezidan an padon paske l pa t merite sa. Ou wè ki kote misye al gen kè? E sa ke m ap di w. Menm si yon nèg ap fè krim nan vre, a la dènyè minit l ap gon bagay k ap pase nan kè l kanmenm paske li se moun, li renmen pitit li, li renmen madanm ni. Misye di prezidan Jovenel Moïse pa t merite sa. Sa n t ap fè l yo, se t on mechanste. Mwen mande prezidan padon kote l ye a. E pou misye al pi lwen, se kè l k ap rache l paske ou rive nan yon faz kote ke ou oblije bay tout verite e ou wè pa gen pòt de sòti ankò. E ou tande w, ou Ozetazini Damerik, byenke ou tande gon bagay ki di w konsa ke pli di l, kòman rele, depi ke ou avwe laverite, ou plede koupab, yo rele sa, e ke ap gen posibilite pou yo redwi nan pèn ou, tout tan ou t ap fè, ou p ap fè l ankò. John Joël Joseph pase tout etap sa yo. Li avwe laverite, li bay tout moun ki t avè l, li bay tout alye l. Ok, li bay tout alye l. Malgre sa, jij lan fin tande John Joël Joseph ki salye e mande padon avèk premyè dam nan, ki se madanm Martine Moïse, e li mande pitit prezidan padon, li mande tout lafanmi Moïse padon. Epi jij lan pa tounen sou desizyon, pa gen dil ki fèt. John Joël Joseph kondane pou l pase tout vi l dèyè bawo nan prizon Ozetazini Damerik. Misye p ap janm wè deyò ankò, madanm misye p ap janm wè l ankò, pitit misye p ap janm wè l ankò. Ok? Kote moun ki bay lajan an? Enben se wout sa a e ke ansyèn premyè dam nan, ki se Martine Moïse, fè avèk dosye a. Martine Moïse, se fanm sa ke nèg yo pa t janm te konprann. Yo pa t janm te konnen l paske se pa yon moun ki te konn vreman pale. Martine Moïse se yon moun ki ekstrèmeman entèlijant e ki gen anpil kapasite. E se pa san rezon, lè ou wè Pierre Espérance, aprè asasina prezidan Jovenel, ou wè Pierre Espérance lage nan kò Martine Moïse san kanpe. Se yon moun ke l bezwen elimine. Paske djòb Pierre Espérance lan poko fini. Li asasine karaktè prezidan an jiskaske yo rive anndan chanm prezidan yo tiye l. Pierre Espérance etone, li wè ke madanm nan pran bal li pa mouri. Kounye a l ap eseye atake madanm nan. Pierre Espérance di madanm nan ansent, li gentan gen nèg, li sesi li sela, se kòmsi m ta di w, menm si madanm nan te pran nèg, kote l ap fouye afè l lan, kòmsi m ta di w se nan papye, se nan bagay Pierre Espérance. Se kòmsi m ta di w Pierre Espérance ap fè yon jalouzi. Pati pa l la, se li pou ta ap resevwa sa fanm resevwa. Je suis désolé. Men misye, ou wè misye egzajere. Men, se pa la ke n ye. Kote ke n ye an, se lè Pierre Espérance vin tande Martine Moïse k ap pale. Misye wè kèt menn. Djòb li an poko fini. Fò m kontinye asasinen karaktè dam nan. Imajine w, Pierre Espérance genyen 3 pitit fi selon enfòmasyon. Se 2 moun ke l renmen. Yo ap viv Ozetazini Damerik. Yo ap viv Ozetazini Damerik. Siman, li renmen yo. Li gen manman pitit, byen ke se yon nèg ki konn ap kouche fanmi li. Ou konprann mwen? Byen ke se yon nèg ki konn ap kouche fanmi li, Pierre Espérance se nèg ki kouche kouzin li, tout bagay. Pierre Espérance se yon nèg tèt chaje. Èske w konprann? E se yon danje ke misye ye. Ebyen, mwen kite m di nou, si w gen pitit fi, ou renmen yo, menm si w te gen tout kalite pwoblèm avèk yon moun, antanke swadizan yon moun ki di k ap defann dwa moun, byen ke tout moun wè aklè, pa gen anyen ki gen rapò avèk dosye, bagay dwa imen k ap regle. Alò, yon fanm ayisyèn manke mouri nan yon nivo parèy. Mari l, malerezman ki te vin prezidan, alò m kapab di malerezman pou li, ki se premye dam nan, ou wè yo tiye mari a nan kondisyon parèy, ou menm kòm papa pitit, kòm gason. Alò premye sa ke w fè, se gonfle w gonfle bouch ou, ou ranpli bouch ou avèk krache, ou vin krache sou kadav prezidan an. Se ranpli w ranpli bouch ou avèk salte, ou vin sal premyè dam nan ki se madanm prezidan an, ki manke mouri, ki pa mouri. Sa pwouve aklè, ann Ayiti gon sèl bagay k ap kapab chanje l. Se reponn pa la vyolans avèk pratik vyolans ke nèg y ap fè sou pèp sa a depi plis pase 30 lane a. Pierre Espérance se yon tip ki elimine chak grenn moun ke sistèm nan bezwen tiye fizikman. Pierre Espérance tiye w avèk bouch li. Li tiye w avèk bouch li. E otomatikman w tande l aktive, li gen yon gwoup jounalis avèk tout medya pa l ke sistèm nan peye ki pou travay avè l. Li nan dèyè w chak jou. E l gon fo rapò ke l pral pwodui sou ou, li pral voye rapò sa a devan dè kowonpi ki konekte avèk Nasyonzini. Ok? Li pral voye rapò sa a avèk dè kowonpi ki konekte avèk Depatman Deta. E se menm kowonpi sa yo ki ede yo tiye prezidan peyi an. Ha papa! E se la Martine Moïse prale ki koz ou wè Pierre Espérance panike. E sa k fè nou pa ka tann kilè pou aktyèl prezidan ameriken an, ki se prezidan Donald Trump, reponn avèk demand ke ansyèn premyè dam nan, ki se madam Martine Moïse fè. Kote ke l mande pou peyi an, fòk dosye an deklase sekrè. Fòk yo retire sele sou dosye a. Mete tout kaka chat deyò. Paske se la a nou pral wè ki koneksyon, ki moun ki nan depatman deta, ki nan tiye prezidan an, ki kantite oligak ayisyen ki nan tiye prezidan an, sa k pa gen nasyonalite amerikèn ki vin genyen l. Sa yo ekstrèmeman enpòtan pou peyi a. Paske nou bezwen yo. Mechanste a gen limit. Kriminalite a gen limit. Mansonj lan gen limit. Paske li lè pou ke laverite triyonfe.